Mwen salye nou, jodi a m pote youn nan pi gwo chanèl ayisyen ki egziste pou mwen menm. Si nou panse ke se pa li pi gwo chanèl lan na fè m konnen nan kòmantè a. Non li se Konpa Grooves, chanèl sa li peze lou. Nou pral swiv sa ansanm avè m. Jan ke nap swiv lan, sa e chanèl Konpa Grooves lan, nou wè l gen 717 ki abòne. Sa ki vle di li prèske gen 1 milyon abòne. Nou wè la tou li gen 4.3 K videyo. Sa ki vle di li gen 4300 videyo sou li. Li gen anpil videyo sou li. Chanèl sa te kreye 30 novanm 2008. 30 novanm sa la pral ba l 12 an. Nou wè ke chanèl sa la lontan tou. Nou wè ke chanèl sa gon total views ki se 463 500 314 views. Sa vle di ke li prèske gen mwatye yon milya views. Lè m di pwa lou an, nou wè de kisa m t ap pale. Sa se yon gwo bout tonton chanèl ki genyen ke Ayisyen ap manage aktyèlman la. Ebyen byen vit nou pral kouri sou Social Blade pou n al li statistik jeyan sa. Jan ke n ap gade an la, sa estatistik Konpa Grooves, nou wè pa jou li pran plis 634 abòne. Nou wè pandan menm jou sa ankò nan views li pran plis 483 510. Ay valè views li pran chak jou. Ebyen kòb li fè pa jou nan views se de 121 dola a 1900 dola. Sa ki vle di chak jou li fè 1900 dola nan views. Ebyen byen vit nou pral kouri gade ki valè kòb chanèl sa fè chak mwa nan views. N ap pran se kòb li fè chak jou nan views lan ki se 1900 dola, n ap miltipliye l pa 30, l ap bay 57 mil. A sa ki vle di chak mwa l fè 57 mil dola ameriken. Ebyen se la videyo a pran fen. Si w te enjoy, ban m yon like. E si w renmen stil content sa yo, abòne ak chanèl la si w poko. E pataje videyo an zanmi w. Mèsi dèske w te vin gad videyo a. Randevou kase yon lòt chanèl. Bye.